Veri se yon maladi lè l leve sou po w ou pa menm wè. Se gade w gade w wè l la, li pa menm avèti w si l t ap vini. Anpil fwa, li leve bò kou w, anpil dèfwa l pa pot doulè. Sou ki non ou konnen maladi sa? Èske w konnen yon moun ki genyen l? Èske ou menm ou genyen l ou ta renmen trete l? Anpil moun di li difisil pou l sòti sou ou. Ebyen m pral moutre w yon tretman ke nèg mawon fè nan 15 jou sèlman sa disparèt. Li pa sèlman leve bò kou moun avèk nan lestomak moun, men tou li leve nan dwèt moun. Lè w ap gade men demwazèl sa, se yon demwazèl tout men l nèt te kangrennen. Menm jan tou li ka pran w nan pye w, nan zòtèy ou. Ebyen, nou pral moutre w kijan nou fè tretman an pou li avèk yon sèl grenn engredyan pandan 15 jou epi sa disparèt. Anpil fwa maladi sa anvayi w se akoz de strès, men tou gon viris ki rele HPV ki bay li. Men pa fatige w, nou pral eksplike w an detay kijan pou trete l. Zanmi m, ou sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV e nèg k ap pale a se SMOG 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 Baby. Pa bliye like, pataje e kòmante paske lè w fè sa, sa fè m anpil plezi. Demwazèl sa t ap soufri anpil. Si w gade nan dwèt li yo, nan tout dwèt li yo, li gen veri a ki pete. La a nou sou twazyèm jou tretman an. Lè w gade la ankò, nan tout pous li, nan tout dwèt li, tout men l nèt te pete. Ann swiv avè m, ou wè gwo pous la kòman l te ye? S on bagay ekstraòdinè pou yon jèn fi konsa li gen men l li menm yo pa t leve bò kou l. E sa k fè m di w yo ka leve nenpòt kote. Ebyen, lè w ap gade la a, tout bò dwèt pous la, tout anba dwèt pous la, li manje. Ebyen, men kòman remèd la fèt. Zanmi m, w ap gade la a, w ap bezwen tep. W ap bezwen sèlman lay. Lay. Lay yo kuit manje a. W ap pran yon ti mòso lay, w ap mete l dirèk, ou pa bezwen fè l gwo non, fè l gwosè veri w la ye sou po w. W ap mete li dirèkteman sou pati ki enfekte a. W ap tepe l. W ap fè l sèlman leswa lè w pral dòmi. Lajounen w mèt etire l pandan 15 jou. Aprè 15 jou zanmi m, hum, men kòman men demwazèl la ye tande. Aprè 15 jou, li sèch, li dekale, bèl po leve, epi bliye si w te gen pwoblèm sa.